Bondye beni nou frèm sèm yo kòman nou ye m espere nou tout anfòm pa la gras de Dye jodi a nou vin li som 51 ansanm nou vin fè yon ti deba ansanm ladann ou konnen mwen pa konn twòp men nan sa m konnen map patajel ansanm avèk nou. Jis avan mwen kòmanse, m ap pran le swen, le tan, pou mwen salye tout ansyen abòne m yo e tout nouvo abòne m yo. Ou menm ki fèk abòne avèk chanèl mwen an, m ap mande w pa neglije Pataje video yo pou mwen, jan ke ou jwenn yon pawòl nan sa map di yo ki fè kè w kontan, ki ede w avanse avèk yon bagay, yon pwoblèm ou te genyen, ou ki te ede ou, map mande w pa neglije pataje video m nan avèk yon frè w, yon sè w, Yon zanmi w, ou pap regrèt. Map toujou wap banm ankourajman pou m toujou pote video pou nou, pou m toujou vin fè ti pale ansanm avèk nou. Frè m sè m yo, Jezi renmen nou. Jodi a mwen vin di nou Jezi renmen nou. Jezi renmen nou, ou menm ki poko gen Kris nan lavi ou, chèche mete Kris nan bak ou. Paske se nan Kris ki genyen tout bagay, se nan Kris ki genyen tout bèl bagay, se nan Kris ki genyen lajwa. Chèche mete Kris nan bak ou, paske Demen si Dieu veut pa pou ou. Ou konn jodi ou pa konn demen. Ou wè jodi a, ou santi w byen, w ap viv, w ap manje, w ap bwè, w ap pran plezi w. Ou di w a gentan, demen si Dieu veut, ou a konvèti, demen si Dieu veut ou a asèpte Kris. A, lòt mwa, lè m fin fè sa, m a konvèti. Non. Jezi renmen nou. Antre jan nou ye a. Al jwenn Kris. Paske se lakay Kris ki gen tout bagay. Se lakay Kris ki gen kè kontan. Se lakay Kris ou alèz. Ok frè m sè m yo. M espere nou konprann. M espere ke nou pral renmen sa m ap fè a. M espere ke sa m pral di yo, n ap tande l e n ap jwenn yon mo, yon mo de ankourajman, yon mo de sous ki ka epanye nou de yon malè, gen yon mo kanmenm k ap ede nou nan minit sa m konnen gen yon frè, gen yon sè k ap gade m la ki bezwen rantre legliz ki di demen la gen tan. Non. Depi ou wè ou gen lide a pou antre kay Kris se antre remèt Kris lavi w paske se li menm sèlman ki ka ede w nan pwoblèm ou ye a, nan soufrans ou ye a, nan kalamite ou ye a frè m sè m asèpte Jezi ou menm ki poko gen Kris nan lavi w asèpte Kris paske se lakay Kris ki gen tout bon bagay yo Jesus. Nou pral li Sòm 51 ansanm mes amours. Ou menm ki gen bib ou, ouvri bib ou ansanm avèk mwen. Nou pral li ansanm, m ap li li an fransè pou nou. Lorsque Nathan le prophète vint à lui après que David fut allé vers Bathsheba. Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté, selon ta grande miséricorde. Efface mes transgressions, lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché, car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifiez-moi avec l'hysope et je serai pur. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les os que tu as brisés se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert. Mais tu ne prends point plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répande par ta grâce tes bienfaits sur Sion. Bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Parole de Dieu. Amen. Ou menm ki t ap li ansanm avè m, m espere ou konprann, m espere nan sòm sa a, w ap jwenn yon mo. W ap jwenn yon mo ladan l, frè m, sè m yo. W ap jwenn yon mo pa w ladan li, frè m, sè m. Fòk ou aksepte bese w nan minit sa. Lè w konnen w se yon pechè, fòk ou aksepte bese w. Si w pa bese w, li p ap bon. Fòk ou aksepte bese pou Bondye ka leve w. Lè w bese w devan Bondye, Bondye leve w byen wo. Ok? Se David ki te ekri sòm sa a. David te ekri sòm nan pou li te mande Bondye padon. Ou menm ki gen yon peche nan kè w, ou menm ki konnen w fè yon bagay ki mal, met jenou w atè nan minit sa pou mande Bondye padon. Met jenou w atè pou mande Bondye padon. Paske David, fè l tankou David, David te mande Bondye padon. Ok? David te mande Bondye padon. Se David ki ekri sòm sa a. Hein? Pandan pwofèt Natan te vin pale avè l apre l te fè adiltè li te fè avèk Batcheba a. Èske nou konprann? Se David ki te mande Bondye padon. Ou menm ki konnen ke ou peche, ou konnen ou fè yon bagay ki mal, ou konnen ou fè yon abi, ou konnen ou fè yon abi, ou konnen ou fè yon moun yon abi, ou konnen ou te pale frè w, sè w la mal, ou konnen ou te fè frè w la avèk sè w la yon abi, met jenou w atè nan minit sa pou mande Bondye padon, paske pwoblèm sa ou fè frè w la avèk sè w la ap andire a, li fè l mal anpil, e sou konsyans ou li fèt. Mande Bondye padon pou pa rekòmanse ankò. Mande Bondye padon nan minit sa frè m sè m. E David te di, te pale avèk Bondye. Li te di, gen pitye pou mwen, Bondye, jan ou gen bon kè sa. David rekonèt ke Bondye gen bon kè. Li te mande Bondye pou li padone li, paske l konnen l gen bon kè. Se pa lòm w ap mande l eskiz k ap di w wi m eskize w, ki p ap janm bliye, ki ap toujou sonje sa w te fè l la. Èske w konprann? Ki ap toujou sonje sa w te fè l la. Bon, lè moun sa a, li gen dwa pa di w anyen, pito w pè moun ki pa di w anyen an. Epi, li kenbe w la nan kè w, konnen l padone w, e pa vre, li pa padone w. Li pa padone w. Epi, remèt Bondye dosye w la. Peche w konnen w fè a, sa w konnen w fè a, met jenou w atè, mande Bondye padon. Fè menm jan a David. Paske David konsyan ke l peche. Li konsyan ke l peche. Hein? Li di, Bondye, tanpri, efase tout sa mwen fè ki mal paske ou gen kè sansib. Li konnen Bondye se yon Bondye kè sansib, se yon Bondye depi w mande l padon, depi w kwè nan li, l ap padone w, depi w pa retounen fè sa w t ap fè a ankò, l ap padone w, frè m, sè m. Hein? Li mande Bondye pou l lave l, foubi l, wete fot mwen fè yo. Li di wete fot li fè yo. Hein, li mande Bondye padon. Li di netwaye m pou efase peche m nan. Hein? Li gen konsyans. Li gen konsyans ke li peche. Li gen konsyans ke l pa pwòp. Li gen peche ke li pa diy. Hein? Nou tout peche. Men, gen yon peche fòk ou al devan Bondye pou Bondye lave w, netwaye w pou pa tounen ladan l ankò. Paske gen yon bagay Bondye fè pou ou, ou pa dwe tounen ladan l ankò. Èske nou konprann sa m di nou an? Gen de bagay Bondye fè pou nou, nou pa dwe tounen ladan l ankò. Vèsè 3 a di konsa. Li di konsa, li rekonèt, mwen rekonèt sa m fè, sa m fè a pa bon. Se tout tan m peche, se tout tan peche m lan devan je m. Se tout tan peche l la devan je l. Ou konprann? Li di konsa, li pa peche kont lòt moun, se kont Bondye menm li peche. Èske w konprann sa m di w la? Li di li konnen ke l peche kont Bondye. Li konnen l peche. Hein? Li konnen mwen fè bagay ki pou Bondye pa dakò. Li konnen l fè bagay pou Bondye pa dakò. Bagay Bondye pa dakò li fè l. Èske w konprann sa m vle di w la? Fòk ou pran konsyans de eta w. Depi w pran konsyans de eta w frè m sè m, Bondye ap renmen w paske nan Sòm 91 Bondye di l ap renmen moun ki renmen l. Bat pou Bondye renmen w. Bat pou Bondye renmen w. Menm ke w pa rich, bat pou Bondye renmen w. Paske se lakay Bondye ki gen tout bagay. E lakay Bondye ki gen richès. Apre sa pa gen richès okenn kote. Pa etone w paske vwazen an gen sa ou menm ou pa genyen l. Pa etone w. Paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. Pa etone w mwa kay la rive ou pa ka peye l. Pa etone w. Pa al fè bagay Bondye pa renmen. Paske Bondye, moun ki renmen l se li l renmen. Nan Sòm 91, li di sa. Depi w renmen Kris, l ap pran tout chay ou yo. Lè w gen chay ou yo, pote yo ba li. Konprann? Pa al peche pou pyès goud. Pa al peche, pa al fè sa ki mal. E si w te fè l, mande Bondye padon, l ap padone w. L ap padone w epi w pa retounen ladan l ankò. Èske w konprann sa m vle di w la? David konnen l te peche. David peche, li asèpte abese l devan Bondye pou Bondye padone peche l yo, pou Bondye lave l, pou Bondye pirifye l, pou Bondye foubi l, pou Bondye fè l yon dezyèm fwa, pou l fè l yon lòt moun nouvo. Pa koute byen materyèl. Byen materyèl p ap mennen w nan syèl. Ou w ap sèvi avèk kòb, paske tout sa w ap fè fòk ou gen kòb, men pa al sakrifye vi w pou lajan. Pa pran anyen kòm idòl pou ou. Paske nan zye Bondye ou gen valè. Ou ka nan zye moun nan, li wè w pa bèl, li wè w pa mete zanno, li wè w pa mete chèn, li wè w pa fè de bagay, li wè w pa mete, pa fè mekòp, fè sousi, makiyaj, fè pil bagay sou ou. Li ap wè w lèd devan zye l, men devan Bondye, lè w natirèl, se kèlke choz. Lè w rete senp lakay Bondye, se kèlke choz. Pa bat kò w, pa al chèche, pa al chèche gen anyen nan move kondisyon. Demen si Dye ve pou regrèt. Frè m sè m yo, nan vèsè 5 lan, li di konsa, Wi, depi m fèt, mwen fèt ak peche nan kè m. Depi m nan vant manman m, mwen gen peche nan kè m. Li konnen l fèt avèk peche. Èske w konprann? Li konnen sa. Li konnen depi l nan vant manman l, li fè peche, li peche. Men fòk li mande Bondye padon. Fòk li mande Bondye padon. Fòk ou toujou abese w. Anvan w mande Bondye yon bagay, mande l padon pou peche w yo. Konfese peche w yo devan Bondye avan. Mande Bondye padon nan tout sa w ap fè. Anvan w mande Bondye kay la, anvan w mande l machin nan, anvan w mande l tout sa w gen konnen ou bezwen an, mande Bondye padon pou sa. Mande Bondye padon pou sa frè m sè m, paske se Bondye ki konn padone. Aprè sa, li di konsa, Men ou vle pou yon, ou, li di konsa, ou vle pou yon moun sensè nan tout sa l ap fè. Li di Bondye, l ap pale avèk Bondye. Li di Bondye, ou vle m, ou vle yon moun sensè nan tout sa l ap fè. Nan tout sa w ap fè, ou dwe sensè devan Bondye. Wè nan tout sa w ap fè, ou sipoze mete Bondye devan. Wè mwen gen pitit mwen an Ayiti, li pral konpoze mwen egzije l fòk li di m jou l ap konpoze. Paske pou m remèt Bondye konpozisyon sa. Paske se Bondye sèlman ki ka ede m avèk li. Se Bondye ki ban m gade li. Se Bondye ki Bondye, se Bondye ka fè l reyisi lekòl li. E m di Bondye mèsi chak jou paske Bondye toujou fè l reyisi. Lè m te fèk pati, li pa t ap bay bèl mwayèn. Li pa t ap bay bèl mwayèn. Men, kounya, Bondye fè l gras, li toujou ap dezyèm, twazyèm nan klas li. Se yon gras. Se pa pi bon m pi bon pase, e pa pi bon m pi bon pase lòt yo ki fè pitit mwen ap dezyèm, twazyèm lekòl. Se yon gras. Èske w konprann? Se yon gras. Mwen di Bondye mèsi pou sa chak jou. Èske w konnen peche w la ka kraze tout zo nan kò w? Ou p ap janm santi w alèz vre. Lè w ap benyen nan peche, w ap alèz? Ou p ap janm alèz vre. Hein? Ou p ap janm alèz. Li di, Fè m tande pawòl ki pou fè kè m kontan an, pawòl ki pou fè m chante a. Wi, ou te kraze tout zo nan kò m, men w a fè kè m kontan ankò. Bondye ka fè kè l kontan, paske nan moman l ye a, li atriste, li konnen sa l fè a pa bon, l ap reflechi avèk sa l fè a, paske l konnen sa l fè a pa bon. Mwen menm pèsonèlman, m konnen m pa bon. Si jodi a, mwen chita devan yon kamera, mwen ka pale ansanm avè nou, se yon gras, paske se gras Bondye. Se gras Bondye, paske se lakay Bondye k gen lavi, se lakay Bondye k gen lapè. Wè, mwen menm pèsonèlman, mwen konvèti, se yon zanmi ki envite m legliz. Li envite m legliz, m al legliz, m ale yon premye fwa, m ale yon dezyèm fwa. Prèch la touche m. M santi m pa pwòp. M santi m pa pwòp, mwen santi fòk mwen pran Kris oseyè. Mwen wè ke fòk mwen konvèti, timoun. Mwen ale, mwen al konvèti ak dlo nan zye m paske pawòl yo touche m. Pawòl yo touche m, yo antre nan santiman m. Yo pa pòte m byen, timoun. Depi w ap viv nan peche, w al legliz, w ap tande la parole de Dieu, ou p ap janm ka viv alèz. Ou p ap janm ka viv alèz non. Ou p ap janm, janm ka viv alèz. Pran Kris o Seyè. Pa rete pou w ap fè peche. Pou w achte bèl pantalon, bèl jip, bèl sesi, ou wè vwazen an gen sa, fòk ou genyen l, ou wè demwazèl la gen rad sa, fòk ou genyen l, ou wè entèl gen sesi, l gen sela, fòk ou genyen l. Ou pral fè sakrifis, sa w pa t dwe fè pou genyen l. Non. Pa fè sakrifis. Fè sakrifis pou Bondye pito. Paske se lakay Bondye, lè w fè sakrifis pou Bondye, ou p ap pèdi sa. Ou p ap pèdi sa ditou, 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 ditou. Fè sakrifis pou Bondye. Fè sakrifis pou Bondye. Paske se lakay Bondye ki gen lavi. Mwen di Bondye mèsi chak jou paske li mete m anndan legliz. M ap viv avèk mari m, mari m ap anndan legliz. Mwen ap leve de timoun mwen yo anndan legliz. Epi pou Bondye fè volonte yo. Mwen vle pou Bondye fè yo sèvi son sèvant pou yo ap pale de la parole de Dieu. Paske se lakay Bondye ki gen lavi. Pawòl Bondye yo bèl, yo gou lè w pran tan w, lè w pran san w pou li yo. Lè w pran san w, lè w pran tan w pou konprann yo, mete yo an aplikasyon an menm tan. Pa kite pwoblèm lavi fè w vire do bay Bondye, paske se lakay Bondye ki gen tout bon bagay yo. Epi, li di konsa nan 10 la, nan 12 la, nan 12 la, O Bondye, pa kite okenn move lide nan kè m, mete bon lide nan tèt mwen pou m sa kenbe fèm. Li mande Bondye pou l met bon lide nan tèt li, pou l ka kenbe fèm. Depi w gen bon lide nan tèt ou, depi w pa gen move lide, depi w pa wè entèl ap fè sa pou m fè sa tou, w ap yon bon bagay. W ap yon bon bon bagay. Viv jan w kapab. Viv jan w kapab. Si yon sandal 2 reyais ou ka mete, 5 goud ou ka mete, mete l. Si se yon rad, 1 goud, 2 goud ou ka mete, mete l. Pa gade sou moun, paske se lakay Bondye ki genyen tout bon bagay yo, frè m, sè m yo. Pa okipe pyès moun pou al peche devan Bondye. Apre sa, li di pa voye m jete, pa wete lespri ou te ban mwen an. Ou konprann? Pa wete lespri ou te ban mwen an. Ou wè l ap pale avèk Bondye. Li di sove m, fè kè m kontan ankò, ban m bon lide ki pou fè m toujou obeyisan. Obeyisan, se pi gwo bagay, depi w obeyisan lakay Bondye. Abese w, frè m, sè m. Abese w pou w wè kòman Bondye ap leve w. Asèpte bese w. Bese w tou piti, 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 piti devan Bondye. Bese w tou piti, piti. Asèpte bese w devan Bondye pou l ka leve w pi wo. Lè sa, m a montre moun k ap fè peche yo tout kòmandman ou yo, pou yo sa tounen vin jwenn ou. Ou tande? Li di Bondye sa, epi li mete yon prepozisyon devan Bondye pou Bondye fè l pou li, epi pou l ka al montre lòt moun ki peche yo kòman Bondye bon. Se sa Bondye fè nan lavi m la wi. Se sa Bondye fè nan lavi m la. Mwen peche, mwen pa bon, mwen pa t pwòp. Kounye a l mete m sou moun, li mete m pami moun sove, li mete m ap loure Kris chak jou. M pa nan kanaval, m pa nan rara, m pa nan, kòman m ta di sa? Bon, m pa nan bal, kòm m pa t konn al nan bal. M pa nan bagay sa yo. Tout sa ki fè pati mond lan, mete sa m pa t dwe mete sou mwen, jan m te dwe konpòte m, m pa t dwe konpòte m devan Kris. Mwen ap viv selon Labib, m ap viv selon Kris, jan Kris mande. Menm ke m pa fè l, menm ke li poko fèt a 100%, paske lòm pa janm pa peche. Èske w konprann? Lòm toujou peche. Moun ki di l pa janm peche a, e pa vre. Toujou gen peche. Men toujou mande Bondye padon. Paske ou ka peche la, w ap pale ansanm avèk yon moun, de yon bagay ou pa t dwe pale. Ou peche. Èske w konprann sa m vle di w la? Toujou mande Bondye padon nan tout sa n ap fè. Nan tout sa n ap di Bondye, mande l padon avan pou Bondye ka fè nou gras, pou Bondye ka rantre nan dosye nou yo. Paske se Bondye ki gen tout bagay yo, frè m, sè m. Se Bondye ki gen lavi, se Bondye ki gen tout pwisan. Kounye a la, li di, li mande Bondye pou mete pawòl nan bouch li. Mwen, mete pawòl nan bouch mwen pou m ka fè lwanj ou. Li mande Bondye pou Bondye mete pawòl nan bouch li pou l ka fè lwanj pou li. Èske w konprann? Paske Bondye, li konn Bondye se yon Bondye ki fidèl. Li konn Bondye, Bondye ap padone l. Èske w konprann? Si se, li mande si se bèt, si se bèt ou ta vle pou touye pou ou, mwen ta ofri bèt, men ou pa pran plezi nan vyann bèt y ap boule ofri ba ou. Bondye pa pran plezi nan sa. Se padone, asèpte ke ou antò, mande Bondye padon. Asèpte ke ou pa bon, asèpte ke ou pa pwòp pou mande Bondye padon, paske Bondye se yon Bondye ki fidèl. Se yon Bondye ki konn konprann moun. Hein? Se yon Bondye ki konn konprann moun. Tout sa w genyen, mete l devan Bondye. Bondye ap fè w gras. Bondye ap rantre nan tout dosye yo pou ou. Pa dekouraje frè m sè m. Pa dekouraje zanmi m paske Bondye s on Bondye ki fidèl. Bondye s on Bondye ki reyèl. Bondye s on Bondye ki san parèy. An? Hein? Bondye s on Bondye ki san parèy. Li di Bondye konsa, li p ap janm meprize moun ki soumèt ansanm avèk li. E sa li di? Li di Bondye, ou p ap janm meprize moun ki soumèt tèt li devan ou, moun ki rekonèt tò li. Ou menm, si w rekonèt tò w jodi a, pran konsyans. Si w rekonèt tò w, remèt Kris lavi w. Mande Bondye padon. Mande Bondye padon pou sa. Padon. Paske se Bondye ki ka fè sa pou ou. Pa gen lòt moun ankò. Ou konnen w peche, ou konnen w pa pwòp. Mande Bondye padon. Mande Bondye padon frè m sè m. Mande Bondye padon. Se li menm sèl ki ka padone w. Konprann? Se li menm sèl ki ka padone w. Hein? Li di, lè Bondye, lè w wè Bondye padone w, lè Bondye padone w, li padone w nèt. Li padone w nèt. Lè Bondye padone w frè m, li padone w nèt. Pa neglije mande Bondye padon. Hein? Pa neglije mande Bondye padon. Nan 18 la, li di, O Bondye, fè anpil byen pou mòn Siyon, paske ou gen bon kè. Rebati miray lavil Jerizalèm. Wè, l ap mande Bondye yon pakèt bagay, yon pakèt bagay. Se lè sa w a pran plezi nan ofrann bèt ou mande pou yo touye pou w yo, nan vyann bèt ak lòt ofrann y ap boule nèt pou w yo, se lè sa w a ofri jenn towo bèf sou lotèl la. Hein? Hein? Asèpte. Li mande Bondye yon pakèt bagay. Ou menm ki konnen w peche, nan minit sa mande Bondye padon. Mande Bondye padon pou peche w yo. Paske se Bondye sèl ki konn padone. Ou wè? Li di, lè, li, li di konsa, men sa m renmen ankò. Men sa m renmen ankò. Li di kon a fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi, purifiez-moi avec l'hysope, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Ou wè gwòs son bagay li mande Bondye, sa bon anpil. Ou peche, bon, asepte mande Bondye padon, asepte, asepte ke w pa bon, asepte ke w pa pwòp devan Bondye. W ap wè kòman lavi w ap bèl. W ap wè kòman w ap bèl, kòman w ap santi bon devan zye Bondye. Konprann? Pa fè l pou lòm, fè l pou Bondye ki anwo nan syèl la. Paske se Bondye sèlman ki ka fè sa pou nou. Konprann? Hein? Li bon, li rekonèt tò li. David rekonèt tò li. Hein? David rekonèt tò li. Ou menm, frè m, sè m, zanmi m yo, rekonèt tò w nan minit sa a. Rekonèt sa w fè ki pa bon nan minit sa a. Rekonèt sa w fè ki pa bon nan minit sa. Nan minit sa rekonèt sa w fè ki pa bon. L ap enpòtan anpil, anpil devan zye Bondye. Ok? Hein? Li mande Bondye pou l fè l gras. Nan minit sa m ap mande Bondye pou l fè fanmi m, zanmi m yo ki ap swiv mwen la sou YouTube lan, pou l fè l gras. M ap mande Bondye pou l fè nou gras. Ou menm ki konnen w peche, ou menm ki konnen w gen yon bagay nan kè w k ap manje w, mande Bondye padon. Paske se lakay Bondye w ap alèz. Depi w fè yon bagay ki pa bon, ou pa mande Bondye padon, ou p ap janm viv alèz. Èske w konprann? Ou p ap janm, janm viv alèz. Paske ou ap gen bagay la nan tèt ou. Men ou pa ka, ou pa ka, kòman m ta di sa, ou pa ka bay li paske li wete w mal. Li wete w mal. Fò w mande Bondye padon. Mechanste w fè frè a, mechanste w fè sè a, mande Bondye padon. Mal ou pale l la. Sa w ap di sou li a, ki pa bon an, w ap manje vyann li, ou pa kite chè sou li. Mande Bondye padon. Mande Bondye padon pou sa w fè a. Ok? David te rekonèt tò l. Hein? Li mande Bondye padon. Ou menm tou, mande Bondye padon. David te rekonèt tò li, li ale kote Papa Bondye pou l mande Bondye padon. Frè m, sè m, nan minit sa, mande Bondye padon. Mande Bondye padon pou sa w fè ou konnen ki pa bon an. Mande Bondye padon pou sa. Paske se Bondye ki genyen kè sansib, se Bondye k ka padone w. Mande Bondye padon nan minit sa, frè m, sè m. Hein? L al priye, l al mande Bondye padon, nou pa ka kache lavi nou, timoun. Nou pa ka kache lavi nou devan Bondye. Ou ka kache m lavi w, ou ka kache m lavi yon lòt moun ka kache lavi l avèk yon lòt moun, men ou pa ka kache lavi w devan Bondye. Paske tout sa w fè Bondye konnen l. Mande Bondye padon pou tout peche w yo. Mande Bondye padon pou tout peche yo. Ok, paske w peche chak segond nan lavi w. Ou peche, ou ka pale la ou peche, w ap mache ou peche, w ap manje ou peche. Mande Bondye padon. Hein? Ok? W ap peche. Bondye s on Bondye k fidèl. Bondye s on Bondye k reyèl. Wè vèsè 11 lan, li di Bondye, li di konsa, hein, n ap gade vèsè 11 lan ansanm. Li di konsa, pa voye m jete, pa wete lespri ou te ban mwen an. Hum? Frè m, sè m, zanmi YouTube mwen yo. Èske w tande? Ou menm tou fè l menm jan. Hein? Si nou te konnen bout Bondye, nou tap manje grenn je Bondye, frè m, sè m. Hein? Chèche konnen Bondye. Mande Bondye padon. Se sa Bondye ap tann nan men w. Bondye kontan lè nou rekonèt peche nou yo. Bondye pran plezi nan sa. Hein? Bondye pran plezi nan sa. Mande Bondye padon frè m sè m yo paske se Bondye sèlman ki ka padone. Hein? Mwen menm mwen rekonèt peche m yo. Mwen rekonèt jan m pa bon. M konnen m mache nan mond peche. M konnen m pa bon. Men mande Bondye padon. Frè m sè m yo m ap ret la ansanm avèk nou. Se te yon plezi pou m te fè ti deba sa. Ou menm ki konnen ou peche. Ou menm ki konnen ou pa pwòp. Ou menm ki konnen ou pa djey. Ou menm ki konnen ou gen yon bagay k ap toumante lavi w, mande Bondye padon nan minit sa. Mwen di nou mèsi pou pasyans nou, pou sipò nou, pou sa nou ye pou mwen, pou kontribiye nou kontribiye nan lavi m, pou nou ede m rive kote m rive la nan chanèl YouTube la. M ap di nou yon gran mèsi. M p ap janm sispann di nou mèsi pou sa nou fè, paske nou toujou la pou mwen, nou toujou ap sipòte m. Se san nou mwen pa t ap rive la. Pa neglije kite kòmantè, pa neglije pataje videyo a avèk yon fanmi nou, yon zanmi nou. Paske nan tout sa m di la, m panse n ap jwenn yon mo ladan l. M panse n ap jwenn yon grenn ki ap sèvi nou. Mwen espere ke nou konprann, ke nou mete nou an mete an aplikasyon sa m sot di a. Pa gade de jan m ye nan videyo a, pa gade de lòt bagay, tande la parole de Dieu. Paske la parole de Dieu se lavi. Pawòl Bondye se lavi. Pawòl Bondye se lavi frè m sè m. Ou menm ki pa gen Kris nan lavi w, m espere w mete Kris nan lavi w, paske se lakay Kris ki gen tout bon bagay yo. Ke gras Bondye beni w frè m sè m yo. Rete avèk lapè de Dieu. Babay, babay, ke Bondye beni nou.